Ou gen tèt ou, ou gen men w, ou gen Bondye. Si ou gen Bondye, ou deja gen plis pase sa ou panse. Ou pa bezwen gen tout zouti. Ou bezwen obeyisans, aksyon avèk lafwa. Leve, travay, Bondye ap beni w. Bonjou frè m avèk sè m yo, mwen se Mrs Napoléon e mwen kontan w la jodi a paske mwen gen yon mesaj espesyal Bondye mete sou kè m pou ou. Si se premye fwa ou sou chanèl sa a, tanpri, abòne kounye a, klike sou ti klòch la, paske isit la se kote pou w jwenn pawòl, direksyon, lapriyè ak motivasyon ki soti nan syèl. Jodi a nou pral pale sou yon mesaj ki senp men trè pwisan. Leve, travay, Bondye ap beni w. Èske w tande sa m di w la? Leve, travay, Bondye ap beni w. Gen twòp moun ki chita ap tann, ki dekouraje, ki lage kò yo, ki swete bagay yo chanje, men yo pa fè okenn mouvman. Bib la di klè, lafwa san travay se lanmò, mes bien-aimés. Nan Jak chapitre 2 vèsè 26, Bondye pa beni parese, li beni moun ki leve, ki mache, ki aji, ki itilize men yo. Nan Detewonòm chapitre 28 vèsè 12, Bib la di, Seyè a va louvri syèl la pou ou, li va beni tout sa ou mete men ou sou li. Sa vle di, si ou pa mete men ou nan anyen, pa gen anyen pou Bondye beni ou. Ou pa ka chita ap plenyen, ap priye pou lajan, men ou pa fè okenn efò, mes bien-aimés. Menm Jezi te travay. Nan Jak chapitre 5 vèsè 17 li di, Papa m ap travay jis kounye a, epi mwen menm tou m ap travay. Ou gen rezon pou w travay. Jezi pa t parese, li te yon bòs chapantye. Li leve, li travay chak jou jiskaske li te rantre nan ministè l. E ou menm? Ou kreye avèk imaj Bondye. Li mete kouraj, li ba w ide, li ba w talan, li ba w fòs avèk aksyon anndan w. Pa gen moun ki fèt san kapasite. Gen moun ki di, m pa gen edikasyon, m pa gen moun pou ede m, m pa konn ki kote pou m kòmanse. Men Bib la di nan Ezekyas chapitre 9 vèsè 10, tout sa men ou jwenn pou fè, fè avèk fòs ou. Ou genyen yon telefòn, ou genyen kwizin lakay ou, ou genyen tèt ou ki ka reflechi. Ebyen, sèvi avèk sa, paske Bondye itilize sa ki piti pou fè gran bagay. Gade fanm lan nan 2 Wa chapitre 4, li te gen sèlman yon ti boutèy lwil, men li te obeyi, li te leve, te mache, epi Bondye te miltipliye lwil li a. Ou pa bezwen gen tout zouti, ou bezwen obeyisans, aksyon avèk lafwa. Gade sa Pwovèb chapitre 14 vèsè 23 di, nenpòt travay ou fè ak ap rapòte w, men pale sèlman mennen w nan lamizè. Gen moun ki pale anpil, men ki pa janm fè anyen. Travay, menm si li pa gwo oubyen pa genyen valè, si w ap fè netwayaj, si w ap koud, si w ap fè manje, si w ap vann ti machandiz, ede moun, fè sèvis, Bondye wè sa, epi li ka mete benediksyon sou ou, mes bien-aimés. Se pa sa ou fè a ki pi enpòtan, men se fidelite w, entansyon w, epi fason ou mete Bondye ladan. Nan Kolosyen chapitre 3 vèsè 23 di, Kèlkeswa sa n ap fè, fè l avèk tout kè nou, tankou si se pou Bondye n ap travay. Ou pa ap travay pou moun, w ap travay pou Bondye. Mete li an premye, Bondye li menm, li va mete w an premye tou. Nan Matye chapitre 6 vèsè 23 di, Chèche dabò le wayòm, wayòm Bondye avèk jistis li, epi tout lòt bagay yo, li va ajoute. Chèche Bondye. Men pandan w ap chèche li, leve epi travay tou. Pa rete chita. Pa kite depresyon fè w kwè ou pa kapab. Pa kite echèk fè w abandone rèv ou. Pa kite jan moun ap pale dekouraje w. Bib la di nan 2 Tesalonisyen vèsè 3, si yon moun pa vle travay, li pa dwe manje. Bondye respekte moun ki travay. Gade Jozèf, ki te yon esklav, men li te travay avèk fidelite. Li te mete tèt li nan sa l t ap fè a. Bondye te leve l nan pozisyon pouvwa. Gade David, li te ap gade mouton, lwen je tout moun, men li te fidèl, li te travay, li te jwe mizik, e Bondye te chwazi l pou vin yon wa. Zanmi m, travay ou pa anven. Bondye ap itilize sa ou fè yo pou prepare w pou kote li prale mennen w lan, oke. Nan Galat chapitre 6 vèsè 9 di, Pa dekouraje nan fè sa ki byen, paske nan tan ki dwat, w a rekòlte sa ke w te fè a. Pa bay vag. Pa lage tèt ou. Leve, mete plan w sou pye. Gen anpil opòtinite, mes bien-aimés. Ou ka aprann yon metye sou YouTube. Ou ka kreye yon biznis. Pa di, m pa gen anyen. Ou gen tèt ou. Ou gen men w. Ou gen Bondye. Si ou gen Bondye, ou deja gen plis pase sa ou panse. Ou pa bezwen kòmanse avèk anpil. Kòmanse avèk sa ou genyen. Kite Bondye fè rès la. Travay ou, efò ou, konsistans ou, lapriyè ou. Se yo k ap ouvè pòt pou ou. Ou pa yon echèk. Ou pa fèt pou w viv nan povrete. Bondye kreye w avèk misyon, avèk talan, avèk kapasite, men ou dwe travay pou reyalize sa. Pa tann lòt moun leve pou ou. Pa tann gason, pa tann fanm, pa tann gouvènman. Ou menm, leve. Di Bondye, Mwen pare, mwen bezwen ou, ede m. Priye chak maten, chak apremidi, ou pral wè Bondye ap leve ou. M ap priye pou nou, pou chak frè avèk sè, chak jèn gason, chak jèn fi, chak paran, chak granmoun, ke ou jwenn kouraj ou jodi a pou leve, pou travay, e pou fè Bondye mete men l sou travay ou a. E si ou resevwa mesaj sa a, mete amèn nan kòmantè yo, pataje videyo sa a, pa bliye abòne pou plis mesaj. Leve jodi a, travay avèk Jezi, epi prepare ou pou resevwa rekòt ou nan tan ki dwat. Kite Leseyè beni w, kite Leseyè gade w, kite Leseyè transfòme lavi w. Babay, e n a wè nan yon lòt videyo parèy.